bagay sa k ap fèt, sa k ap fèt. So, si nou bliye non mwen, Maestro Son. Ensenserite m ki koz è de retour. Ret branche, koz te gen yon pakèt bann pwoblèm ki fè n potko ka kontinye l. M pral prezante nou yon moun ki gen pou patisipe ansanm avè m nan ensenserite m ki koz la. Bonswa tout moun, non pa m se Daengie, mwen kontan dèske m avèk Maestro Son e mwen pral jwe wòl madan patwon nan Ensenserite m ki koz. Ret branche! Bye! Daengie, Daengie gen pou l jwe ansanm avè m nan Ensenserite m ki koz la. Kòm li gentan prezante tèt li deja. Oh, so m ap mande nou. Lè mwen lage video mwen yo, toujou ede m pataje l. Pran san nou, ba nou grenn pataj la. Lè sa l ede nou anpil, li ede nou avanse ak mouvman nou, ak tout lòt pwojè nou gen pou nou lanse yo, li ede nou anpil. Like video nou yo, toujou ba nou grenn kòmantè a pou ede nou toujou. Kòmante video nou yo, pou si gen kèk ti pwoblèm, ti erè ki gen ladan l, pou n te ka konn kijan pou n aranje nou pou nou rive yon gwo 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 aktè. Se sa, se jèn nou ye, se travay n ap travay. Ede nou. Maestro Son renmen nou anpil. Pi, baw!